se te kraze Montana. Poukisa m di fò n te kraze Montana? Montana gen foot ki senbolize Clinton ladan l. Li gen yon ansyen prezidan ki pwòch Clinton. Li gen yon seri de moun ki pwòch Kongrè ameriken. Epi l te pre laboujwazi Petyonvil. Epi yo pran kèk ti nèg klas mwayèn yo pou ba l koulè. Yo t ap kreye sa n rele anndan peyi an yon movè presedan, kote se yon bagay ki te pase lontan wi anndan peyi an avan 1846, sa n rele le pouvwa ou pli kapab la. Le pouvwa ou pli kapab, se yon gwoup moun ki gen ekonomi nan men yo, yo pran kèk moun klas mwayèn nan klas entèlektyèl lan, epi yo mele avèk etranje, yo di nou pa pral nan eleksyon ake moun sa yo. Kòm nou menm n ap pwone le pouvwa o pli gran nonb, sa te egziste deja anndan peyi an, le pouvwa o pli gran nonb avèk le pouvwa o pli kapab. Lè n gade se on pouvwa o pli kapab k ap monte anndan peyi an, m di, m pa ka kite sa rive. Olye yo fè eleksyon, yo kreye ensekirite, e kounye a, yo pa di Montana jwenn yon akò non. Si yo di yo jwenn yon akò, akò sa ap la pou 1 an, 2 zan, moun ki pral pran pouvwa la. Men lè yo di yo fè eleksyon, 44 moun ta pral vote nan plas 11 milyon abitan. Nou pa t ka kite sa pase. Fò n te aneyanti Montana, kounye a Montana sanse disparèt pou le moman. Montana pa la ankò. Nou prale dirèk kounye a nan pwoblèm yo. Pwoblèm ensekirite, pwoblèm dola k ap monte, pwoblèm grangou, yo pa vle kreye CEP, yo pa vle ba pèp la sekirite pou eleksyon. Ebyen, èske nou pa ka rete pou n ap gade kounye a? Koulye a, kap Montana a, li sanse fini, e nou pral branche nou vè PM Ariel, paske nou te fè sa deja, wi. Pandan m t ap pale tou Dinò avèk Kap Ayisyen, nou te ba li on delè pou l te bay sekirite, pou l te bay yon konsèy elektoral. Men l pa fè l. E jodi an, bagay yo vin pi mal. E sa k fè nou menm, depi sou Jovenel, ni sou Martelly, m pa t poze pwoblèm on prezidan, mwen menm, ou wè nou t ap pale de yon pwoblèm se de sistèm nan. Ebyen, jodi an, poutèt pèp la ki vin konprann politik anpil jodi an, laboujwazi pa gon kandida ki prè, entènasyonal la pa gon kandida ki prè pou afwonte nou, yo kreye yon ensekirite jeneralize. Men nou konprann sa. Lè yo kidnape yon moun k ap fè fritaj nan lari an, lè yo pran yon chany, e pa pou lajan non yo pran l. Lè yo pran yon pastè, epi lè y ap kidnape pastè lan, y ap fè l an dirèk. Se yon mesaj sikolojik y ap voye ba moun. Men nou konprann sa. Ebyen, kesyon Montana fini, moun yo pral wè nou pral pi aktif sou teren politik lan, paske nou pral egzije Ariel, ke li menm nou te bay yon delè pou CEP avèk kesyon sekirite yo, li pa fè l. Nou pa t ka pran inisyativ pandan fout, pandan laboujwazi Petyonvil, yon pati, ap goumen avèk Ariel pou pouvwa, epi nou menm tou n al antre nan lojik sa a. Pou ki moun nou ta pral fè l? Nou ta pral fè l pou Montana. M konprann sa. Ebyen, kounye a, m kwè nou mèt sitiyasyon an, ou pral wè nou pral kòmanse poze vrè pwoblèm yo, e nou pa ka kite peyi an konsa, paske peyi an konte sou nou. Sa vle di, lè w wè nou pa pale, se pa silans nou fè, non. Silans nou vle di yon bagay. Kidonk, m kwè pèp ayisyen an deja tranche nan kesyon Montana lan, e finalman, kesyon, m ap repete yo pou ou, kesyon konsèy elektoral, kesyon sekirite an premye, konsèy elektoral la an dezyèm, kesyon lavi chè. Èske nou ka kite pwoblèm dola a konsa? M pa kwè nou ka kite l konsa. Èske nou ka kite pèp ayisyen an peri nan sa l ye la a? Èske nou ka kite sitiyasyon ensekirite ki la a pou l rete la? Si Ariel pa ka ban m sekirite, li pa ka ban m konsèy elektoral, poukisa l rete la? Hein? Poukisa l rete la? Senatè, w pale de ansyen prezidan ki t ap sipòte akò Montana, ki ansyen prezidan li ye? Tout moun te konnen l. M pa ta dwe fè sa, men se yon kesyon w poze m fò m reponn. Ki moun ki pa t wè prezidan Aristide nan Montana? Lè w wè Lavalas di w li kite Montana, se pa vre non. Se paske w tande m denonse Montana, nou di menm wè gen moun ki vin Montana ki pa vle wè n. E otomatikman yo tande sa, yo fè Lavalas fè bak, e poutan se pa vre. Paske depi Clinton yon kote, depi ou tande e Fritz Jean yon kote, m gentan konprann ki moun ki la. Sa vle di, nou menm, nou netralize Montana, ou pral wè, tounen politik lan, li pral fè vrè wout li pou n kapab mobilize peyi an, paske gon seri de pwoblèm majè, il fo ke yo rezoud, pèp ayisyen pa ka rete nan sa l ye la jodi a. Ou pral wè nan jou k ap vini la yo, peyi an pral mobilize pou pwoblèm ke m site la yo. Si yo pa ban nou CEP an, yo pa ban nou sekirite, yo pa rezoud pwoblèm dola lan, ensekirite ap kraze tout moun anndan peyi an, moun pa konn kisa pou yo fè, èske n ka rete bra kwaze? Non! M kwè se vrè pwoblèm sa yo nou pral poze. Pwoblèm ouvriye yo pa rezoud. Nou pral mobilize ouvriye yo, chofè taksi yo nan lari an, gade sitiyasyon, pwoblèm gaz. M pa kwè sa k ap fèt nan Sena lan, l ap jwenn, l ap pote yon solisyon. Men mwen menm tou, m pa pral kanpe anfas yo pou m di m pa vle, m pa vle, non m p ap fè sa. Mwen m te kont Montana, m te gen rezon pou sa. Montana, se kominote entènasyonal la dirèkteman ki vini, e se moun ki fè peyi an mal wi, k al regwoupe Montana, ki te vle vini avèk yon pouvwa oublikapab. M konprann sa. E yo wè, yo wè tou, nou menm pitit Desalin, nou te konprann demach yo an. Oke? Lefè ke nou denonse yo, ou wè yo fè bak, paske nou gentan wè se yon pouvwa oublikapab. Lè yon pouvwa oublikapab monte la, l ap la pou 5 an wi. Ebyen, nou te kanpe anfas yo. Men lòt gwoup moun k ap pran inisyativ, reflechi, pale, m pa pral pale de yo, m pa pral okipe yo. Sèke m konnen tou yo fè pati de kriz lan, m pa kwè y ap ka jwenn yon solisyon. Èske senatè Moïse Jean Charles ap sipòte akò 11 septanm lan? Ekoute, tout akò ki pou gen la a, se pou yo ban nou sekirite, epi yo ban nou yon CEP ki mete tout sektè an konfyans nan lavi nasyonal la, ke moun ki deyò, ke moun ki anndan. Pou tout moun ki vle patisipe nan eleksyon yo, pou yo pa gen dout, nou pral gen yon eleksyon pike kole anndan peyi an ki mete peyi an nan kriz sa a. Tout akò ou tande k ap vini la yo, e pa pou lòt bagay non. Eleksyon yo pa vle wi. Poukisa? Tèt Kale te konn ap pale de eleksyon, li di w li pa nan eleksyon kounye a. Ou konn pouki? Kandida yo te gen an bese. Ok? Entènasyonal la pa gon kandida ki ka afwonte nou. Laboujwazi pa gon kandida ki ka afwonte nou. Yo eseye plizyè, sa poko mache. Yo di, hum! Yo pa kwè yo ka fè eleksyon kounye a. Lè m te fenk soti nan Sena a, m poko te gen asiz konsa anndan peyi an. Ou wè tray yo te pase pou yo vole eleksyon an. Yo di yo pa ka pran chans pran eleksyon kounye a. Se sa ki gen la. Tout akò, tout moun tande ki di yo pa vle eleksyon. Ou konn poukisa? Yo bezwen yon tranzisyon paske yo pa ka al genyen nan eleksyon yo. Men nan tranzisyon an, tout bagay ap regle. Koze franchiz ap regle. Lavi chè ap regle. Ap kontinye nan deng pèp. Alòske yo p ap ka jwenn yon solisyon pou rezoud pwoblèm lavi chè. Mwen menm, sa m te ka di, moun ou wè k ap pale de akò yo, se moun ki pa ka afwonte eleksyon yo, men laboujwazi avèk entènasyonal lan ap jwe avèk yo pou retade pwosesis elektoral la. Tout sa k ap fèt la, ensekirite a se pou eleksyon pa fèt wi. Ameriken yo te cho nan eleksyon, Lafrans te cho nan eleksyon, Nasyonzini te cho nan eleksyon, l'OEA te cho nan eleksyon, Chanm de komès te cho nan eleksyon. Kounye a wè yo di yo pa nan eleksyon ankò, yo nan tranzisyon. Tranzisyon an, se pou fè 5 an pase gagòt, epi pandansetan, yo mete moun ap masakre vizaj mwen pou destabilize m, epi kounye a, apre 4, 5 an, y ap di bon, nou fin ak Moïse Jean Charles, epi yo gentan kreye yon lòt mit, e yo panse sa ka rezoud pwoblèm nan.